melones, la batata, la lechosa, el mango, lo que usted quiera. Quiere sacar. Ale. Ou sipoze filme, se filme w ap filme. Ap fè yon travay, man. Patnè, ban m yon ti pale tou piti, 5 minit. Ban m yon ti pale 5 minit. Leta ayisyen sipoze pran responsab pèp ayisyen an chaj. Paske nou, nan peyi n ap viv, se si nou gen pou nou reklame, se Leta ayisyen nou sipoze reklame. Nou pa. Wi, se Leta ayisyen paske. Isi a toujou, epi pastè m nan gen 10 mwa la m pa ka jwenn li. Bon, misye gen 1 an. Chak jou m vini se yon pwoblèm isi a. Men, poukisa w pa di yo pa filme? Tout moun nèt vin filme devan ayisyen yo paske tèlman gen pwoblèm. Men m twouve yon bagay ki difisil paske si se ayisyen yo ye poukisa tout moun yo chita atè a konsa? Yo pa ba yo chèz, yo pa anyen, yo jis kite yo atè a. Oh, sa se wont wi. Chita atè, kontwole. Wi. M ka pran imaj misye a. Misye ap pale la, ap esplike yon seri de aktivite ayisyen, Vidéo Plus ki la. Vidéo Plus, gen pwoblèm. Wi. Ap chofe bagay yo yon ti pe isi an Santo Domingo. 4 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, vin dèyè papye, yo pa ka jwenn papye. E yo la, yo chita atè a la. Ayisyen difisil, mesye. Pa gen twalèt non. Pa gen pou ta ri, ou ta kriye, ou pa ka kriye. Sa w vle fè? Ou oblije pale. Wi. Oblije pale. Wi. Tande, lòt la menm voye lòt la ay nan. Wi. Gen youn ki di m talè a m pa ka filme a nan lari a. M pa ka filme moun yo devan. M di misye nan lari piblik mwen ye. Ay, sa difisil mesye. Wi, pa pè kareman li di m sa wi. Wi, li di m sa wi. A monchè w pa ka filme monchè. M di oh, Ayisyen m ye m pa ka filme. Ou fou? Non, si polis la wè w l ap bay. M di misye, al rele polis. Di polis la m ap filme l kounye a. M pran kamera m, telefòn mwen, m kòmanse filme. Di polis la m ap filme l kounye a. Wi, di m. Èske se pa yon peche sa ye? Ti dam nwa sa ap joure w lòt bò a. Kiyès? Ti dam nwa sa k ap joure w lòt bò a. Ah, ou pa t kite yo joure monchè. Mete kamera sou li. Wi, kote li? Men li lòt bò nan kwen an, ti dam ki pi rèd la. Pa di sa. Li lòt bò a, li lòt bò a. Men li pa lòt bò la, l ap sere tèt li wè. Yo pè kamera. Yo pè kamera. Yo pa pè misye. Yo pè kamera. Ale. Ou sipoze filme, se filme w ap filme. Wi. Se pa vann ou pa vann. M ap di Ayisyen. Si yo t ap dakò. Yo t ap aksepte, wi. Wi. Bon travay w ap fè a la, yon travay ki vrèman efikas. Paske yon travay, men. Patnè, ban m yon ti pale tou piti, 5 minit. Ban m yon ti pale 5 minit. M gen 1 an avèk paspò depi m depoze l. Yo poko ba ou l? M poko janm ka jwenn paspò a. Kijan sa yo poko ba ou l la? Anojou, paspò a gen nenpòt 1 an deyò. Yo pa janm ba ou li? E Dominiken ap ban nou pwoblèm Sendomeng, m bezwen paspò m pou mwen rapè m pa kapab. Ou konprann mwen? E m sipoze ta dwe gentan gen paspò sa nan men m. 1 an? 1 an frè m a paspò a nan men m. Men chak tan w vin la, sa yo di w? Menm kout bwa, li poko janm sòti. E gen moun gen paspò la ki gen 3 zan. Pa blag w ap fè monchè. Bon, montre m yon moun ki gen paspò 3 zan la, pa gen. Finalman, yo t ap plen la epi yo voye do yo ale. Wi. Di misye tou lè l ap vini, l vin ak yon pantalon sou li. Ah wè, misye di. Pantalon misye kout. Wi. Non, sou kiyès moun men? E vre mesye. Ap sou 3 pye lòt bò a. Ou menm la Leta ayisyen. Ap imilye nou la aktyèlman la. Leta ayisyen konnen gen ayisyen nan peyi a la. Li konnen monchè. Li konnen monchè. Ou gen yon paspò pa ka fè 2 zan nan yon peyi, 2 zan Ayiti. Y ap ba ou l non. Epi pou Leta ayisyen, Leta ayisyen konn afè ou. Men m ap mande mwen menm ki jan ayisyen yo fè, ki jan nèg yo fè konsa? Leta ayisyen yo Ayiti moun e vòlè yo ye. E vòlè yo ye. Ki sa y ap fè Ayiti? Mafya. E vòlè yo ye. Kòman sa? Pran paspò ap fè 2 zan, 3 zan Ayiti pou yo pa ka bay li? 3 zan? 3 zan. Non, men isi a yo bay li rapid, yo di yo bay li sou 8 jou. Yo bay li sou 8 jou, yo di. Isi a. Isi a sou 8 jou? Epi paspò m nan gen 10 mwa la m pa ka jwenn li. Bon, misye gen 1 an. Ala vòlè bò isi a. Chè, ba yo melanje devan anbasad la, chak jou m vini se yon pwoblèm. Regilyèman, pa gon jou m vini, pa gen pwoblèm. Sa, misye di w? Non, papye a poko vini menm. Ou bay li anvan pa m nan? Wi, bay li avan. Genlè yo pase yo anba. Paske yo toujou ap pran, yo toujou ap pran bagay. Ayisyen yo grav mesye, Ayisyen yo grav. Wi. Trè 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 grav. W ap fè yon ti pale? Ah monchè, pale non monchè. N ap pale an dirèk apre, ou konnen. An dirèk? Kot ti fanm nan? Ti dam nan. Ti dam nan ale wi. Oh. Ayisyen pa vle pale mesye. Èske yon nasyon fè konsa mesye? Yon moun gen paspò gen 2 zan, 3 zan, yo pa ka pale non. Tèt chaje mesye. Ayisyen pa vle pale mesye. Menm ba ou pa k menm. De la Vena, Mazambel, circulación, estreñimiento, vejiga. Sa bay bagay la, an fanmi. El repollo, otro plato. M pa pran, m pa pran monchè, m pa pran. Mwen gade nou pè kamera. La señora por acá se están llevando para llevarlo para el negocio. M pa filme. El repollo aquí. Mire qué maravilla. La parte de atrás, guaya el ajo, guaya el jengibre, guaya la zanahoria, guaya el coco, guaya la cúrcuma, guaya de todo un poco en casa, con este guayo espectacular para el aderezo, para el ajo. Los espirales acá, mire, varón, corta uno, corta dos, tres, cuatro, cinco. Mira, lo lo corta ahí. No, no, no. Ahí sí. Qué maravilla. Guau, guau, guau. ¿Cuánto vale? No pague 300 ni 400. Me voy ahí. Precio para el pueblo. ¿Cuánto? 100 pesos. ¿Cuánto es eso? 100 pesos. Sango, sango, 100 pesos. A ver, uno para cualquiera. Otro cojo cualquiera. 100 pesos, lo que te gaste en un dulce. Bon, mwen se pa sa m vin fè la. Mwen se pa sa m vin fè la. Caramelo. Ya tú sabes. Nos vamos a ir, señores. Lleve ese guayito que nos vamos. De eso, ese color así. Ay, papá, los colores se acaban, pues, papá. Pero el color es lo de menos. Mira, hay rosado, hay verde, hay azul. O sea, los colores se acaban a veces, ¿oíste? Vamos a ver. Yon patnè ki te di m m pa ka filme la, m ap chache l la, m pa wè l. Ou pa wè l? Señores, nos vamos a ir. El guayito que pela, el guayito que pica, que rebana, que decora, que hace de todo y pa todo. Una Bon, la famille, voilà. Espectacular. Santo Domingo nou ye, mizè, nou pase. Llévate uno, varón, que me voy. Ah non, m pa p achte. 100 pesos, varón, eso Non, pa pou para la familia, para la salud, para comer rico y sabroso. Sa kontwole kòb. La feria de Pepe Lucho, el que te quiere. M pa pran w. Ou pa byen pè. M pa pran w, ou pa byen pè. Pou sa m pa pran w, ou pè kamera? Se ba yo melanje. Lè w resi jwenn yon grenn Ayisyen ki soti pou l pale, li pa vle. Patnè, w ap di m yon mo? Hein? Apa n pa vle pale? Wè n pa vle pale. W ap di yon bagay? Men misye ap pale, men misye ap pale. Ou ka pale? Hein? Konbyen tan w gen ou pran paspò la? Non, m pa ka bay manti paske lè m te fè pa m nan, m te fè l nan bon tan. An konbyen tan? M te fè pa m nan, m te jwenn li sou mwa. Sou yon mwa? Wi, lè sa m te fè pa m nan 2019. A bay lontan monchè, a bay konnya. M pa ka bay manti. Ah, ou pa ka bay. Non, misye di je ne pa nan 2019 la fanmi, a signifie ke depi 2019. M fè yon kat elektoral, m jwenn li sou mwa tou, m pa ka bay manti. On mwa? Egzakteman. Men sa se lontan. Wi, sa fè lontan, sa fè lontan. Konbyen tan w gen ou? M pa gen pawòl pou m pale pou le moman. Men bagay yo di. 2023? Konbyen nou ye la? Konbyen nou ye la an 2025? 2025, 2 zan. Se sa tout moun ap soufri la. Ah, se grav wi la. Non, ap soufri anpil. Nou ka filme mwen, bon nou ayisyen nou ye nou pa ka filme. Pa nan kò ou. Men misye di m pa ka filme mesye. Le monde entier nou mèt gade misye la, misye di m pa ka filme. Ayisyen di m pa ka filme. Ayisyen! Wi, men misye gad figi l byen, tout moun nèt, le monde nèt gade l. Tout moun ap filme lòt yo pa filme. Li filme non. Li nan espas piblik. Tout moun ka filme, bon men misye k ap pale pawòl. Ou pran moun pou enbesil isi a? Eh misye monchè. Tout moun ka filme. Tout moun ka filme nèt. Espas piblik ou ye. Lè w al filme nan anndan imigrasyon Sendomeng yo, sa yo di w? Yo pa ka filme? Ale sèl ayisyen pa ka filme menm. Wi men misye. Tout nasyon ka vini yo filme nòmal. Wi bon misye gen konbyen tan ou di m ou gen? 2 zan paspò m nan gen 2 zan. Misye te ban mwen 2 jou avan. 2 zan. Misye. Li p ap sonje. Li te ban m yon bourad devan la. An aprè midi li te vin pale avè m apre sa li di m pou li ban mwen lekti. On bourad? Sa pa gen dwa frape w non. Ayisyen yo pa gen dwa frape w hein. Ayisyen yo pa gen dwa frape w hein. Wi. Non, nan pa gen dwa frape w.